Ok, nou prale. Volcy, fè atansyon, m pa di w fè foto. Bon, bòs Marcel, ou gentan fin pran sèn nan epi se kounye a w ap, ou avèk fèy. Bon, sa se yon bagay ki nan men m la, li pa t nan sèn nan. An, li pa t nan sèn nan. Pa di Fred non, kounye a ou pale an Fred, se bòs Marcel wi m di. Monchè, kounye a w ap tande w. Se yon revizyon m ap fè la. Yon revizyon. Se sa m te wè bò isi a la, m ap gad kote plas mwen ye ladann. Yeah, Benita, sa sandal fè o pliryèl? Sandal fè sando. Madan Malvwaze, Daniela ap pran chéri de moi wi. Non, Daniela pa kapab, men kounye a m ap pote yon bebe wi, nou genlè pa wè. E kounye a ou menm ou ansent pou Malvwazen? Wi. Kounye a mwen menm ou pa m tande, bon, non, non, m p ap di sa. Oh, banana pa mi ka bò kote w la. Ou konprann kreyòl? C'est ton zokòt dans le corail. Non, c'est ton futur zokòt. E Christopher ap nan fiyansay la? E Mika, Christopher p ap vini? L ap la. Oh, bon, li voye di li p ap ka vini, nou ka fè fiyansay la san li. Ah wi? Oh, m te bliye. Banane, t'as déjà reçu de l'argent pour les cérémonies? Ça viendra. C'est vrai? Ah oui. Christopher fera un transport, un transfert. Ah oui, un transfert. Ok. 2000 dola vèt. Hein? Ou konnen. Volcy, se ou gen kamera ki nan men w. Wi. Se ou menm ki kadrè nan Doukounou, se youn nan kadrè yo? Wi, m se yon kadrè. Ok, an menm tan. An bon tèm nan, se yon DOP. Wè, ou se yon bòkò tou. Yon bòkò nan feyton an? Nan feyton an. Ok. Banane genlè pa konprann 2000 dola vèt la. Men kisa vèt, kisa vèt, 2000 dola? 2000 dola vèt. Li pa konprann sa sa vle di 2000 dola. Sa vle di 2000 dola, an bon dola, bon dola. Dola US. US. Men tu dis vèt. Wi, vèt. C'est pas vèt. On peut dire US. US, ok, je pensais que c'était vert. Mwen, mesye, m pa kache di w sa. Non bay pou Malvwazen. Sa fè pitit mwen ap pase nan koray mwen. L ap pase sou fyèl mwen. Sou fyèl ou l ap pase. Wi. E ann nou fè Benita avèk, ou konnen mwen k ap ba yo leson, gen yon fraz m ta renmen nou repete, wi. Ki fraz li ye? Ou pòv kòm Jòb. Ou pòv. Ou pòv kòm Jòb. Ou pòv kòm Jòb. Benita, ou pòv kòm Jòb. Ou pòv kòm Jòb. Ebyen, yo ka di l, wi, Mika. Banane, tu peux répéter ceci. Tu es pauvre comme Job. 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 Ah oui, tu es pauvre comme Job. Ah oui. Selon Dieu, kisa ki ekri nan mayo la la? Anderson, c'est ton vrai nom. Ouais, ouais, ouais. C'est ton vrai nom. E n ap raple avèk fan nou yo sou YouTube ke n ap fè yo konnen Banane, nou te kòmanse ba yo feyton an sou Doukounou TV. Doukounou pou Jezi TV, men nou poko janm jwenn monetizasyon nan men YouTube. Men kounye a nou mete epizòd 11 la, li sou Bon Fwi, Bon Fwi TV. Moun yo ap tape Bon Fwi TV. BON espas epi Fwi, FRUIT. Paske mwen, ou konnen m te lekòl kay mèt Dòdò. Vendredi dernier, c'était le 12e. Oui, c'était le 12e épisode. Mais il y a le 11e qui est là déjà. Et puis, il y a doukounou.com, c'est déjà disponible. Alors, les fans taperont doukounou.com. Alors, vous pouvez aller sur la boîte de recherche et puis il y a également, si vous allez sur Google, vous trouverez ça. Et doukounou.com. Et puis vous tomberez sur notre site. Il y a des informations, il y a également des photos, des activités de spectacle, plein de choses disponibles. E n ap raple moun yo, donk pou kominote fransèz la, n ap genyen pou nou double feyton an an fransè. Lè sa pou lè n al jwe nan peyi banàn o Kongo, pou moun yo ka konprann. Ah oui. Congo, et tu nous emmèneras? Ah oui, à Kinshasa. À Kinshasa, Ah oui. au Congo. Au Congo. Rue Limete, c'est ton adresse. Rue Industrielle. En rue Industrielle. Limete. Et le numéro c'est? Numéro 42. 42. Ok, mais tu connais pasteur Marcelo? Ah oui, j'ai l'habitude d'entendre. Ce pasteur? Ah oui, ce pasteur. Il prêche bien. Très bien. C'est un homme de Dieu. Ok, c'est un homme de Dieu. Ah oui. Et puis, quel est ton message? Ton message, c'est ceux qui ne rencontrent pas encore Jésus, ils doivent se convertir à Jésus. Ah oui. C'est ça. Parce que Jésus revient. Bientôt. Jésus revient. Bientôt. Ebyen, n ap di fan yo pou yo fini paske kounye a nou an afè ak de chanèl. Doukounou pou Jezi TV e Bon Fwi TV. Sètadi fan yo dwe, Pierre, fan yo dwe abone avèk tou lè de chanèl yo. Wi, egzakteman. On a deux chanèl paske Bon Fwi se pou Christopher. Men se deja monetize. Men pou Doukounou pou Jezi, on attend. Paske Facebook c'est une grande institution. Et alors, toutes les choses doivent en ordre, doivent être en ordre. Et pas ça? Ah oui. Donc on attend. Et puis, comme le Bon Fruit TV est déjà monétisé, alors on poste les épisodes sur Bon Fruit TV. Alors, lorsque vous regardez, vous les fans, vous regardez les épisodes sur Bon Fruit TV, vous devez vous abonner. Ah oui. Alors, on met les annonces sur Doukounou pou Jezi TV, sètadi nou mete anons yo sou Doukounou pou Jezi TV, ou fin wè anons la, epi ou abone, ou like, wè sa m di w, ou pataje, epi ou travèse sou Bon Fwi, epi ou abone, ou like, ou pataje. Ok? Et à noter que Bon Fruit TV et Doukounou pou Jésus sont deux frères jumeaux. Se marasa. Ah oui. An kreyòl, tu connais pas ce mot? Marasa. Ah, t'avais dit ça un jour. Wi, marasa. Tu me l'as bien raconté. Bon Fwi e Doukounou, se marasa. Marasa. Ok. Marasa. Ok. Ah oui. Ok. Sauvez-vous de cette génération. Pa gen sousi. Tokomonana. Tokomonana.